Gade yon konpa! Manman! Wouch! Gade yon pepit! Fò w ta di se Lisifè k pral nan nòs Kabawon. Bèl ti pitit! Wey! M pale w non! Sa w t bezwen mesye vin kote m? Salut! Bonswa mesye. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, ou raple w ou te vann mwen yon dlo kòb la te ret nan men m? Ou se te ou menm? Aha, ou raple w? Ebyen se mwen menm. Jodi a w ap ban mwen pou touche kòb la wi. Konbyen kòb li ye? 500 goud. E si m di w m pa gen monnen ankò? Ebyen, si w pa gen monnen konsa, se ou ki prale ak kòb la wi. Ah, ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok, m ale. Kilè n ap wè ankò? M swete wè w yon pwochèn fwa wi. Bon, m toujou fè wout sa souvan, m toujou fè l. Bò isi w rete? Ya, bò isi a m rete. Ah, ok. Ebyen, m ale. Ebyen, dakò. M kontan wè w. Dakò? Ni mwen. Dakò. Ok? Bonswa mesye, kòman m ka ede w? Paske ou s on bèl ti pitit, ou gon bote inik. M felisite w anpil pou bote w. Mèsi mesye. E sa w t ap di? E pa sa m t ap di sèlman. Gen lòt aksyon, gen lòt bagay m te ka di tou. Ou konnen, ou s on bèl ti pitit. Zye m fikse sou ou menm zye m kouri dlo, tèlman kè m bat fò. Tankou tranbleman de tè goudougoudou. E lè fini e pa sa ankò m t ap di w. M ta fè yon bat bravo pou ou paske w twò bèl. Mèsi. M ta santi m ta priye w kankou Dye wi. M pa Bondye non. M pa sen, m pa Bondye. Kòman w fè konnen w pa Bondye? M pa Bondye. Oh, pou jan m wè w la. Pou jan m wè w t ap defile talè a kankou Lisifè k pral nan nòs Kabawon sa a. Kote ti pitit mesye. Gad jan mesye soumoun mesye rekonèt mwen mesye ou kenbe menm nan ou soumoun anpil wi. Bon, m pa bezwen konèt ou non pou m kenbe men w. Trè okontrè, zòn nan e zòn mwen li ye, ou mèt ouvè kò w nan zòn nan. Paske m gentan gen madanm la. Di m non, e mèt zòn ou ye? Se mèt zòn nan. Depi anba, soti anwo, epi e mwen k ap dirije zòn sa. Gade kote pou wè kote matant mwen rete la. Gade pou wè, matant mwen, trè okontrè, matant mwen bezwen yon moun ki pou travay avèk li isi a. Jan m di w la, jan w tande a, matant mwen te tou bezwen yon moun ki pou travay, m tou pran w la, m tou gen madanm mwen la pou n degaje nou lan kay la. Mesye soumoun mesye, m te di m bezwen travay, frekan. Se pa sa m t ap di w non. Rete chet mesye, gade kijan m rate fanm nan menn. Kèt! Pitit, m gon dènye zen pou m kale san m pa ba ou. Enhen, ban m zen non. Sa w di m la? M fèk envesti 17 mil dola nan yon platfòm la, pitit. Konnen bagay sa gen gwo gwo risk ladan l. Epi pou m pa tande w plenyen aprè. Ah, ki bagay asirans sa w ap pale m la? Mwen pèdi m pèdi, dayè w konnen m pa gen pwoblèm kòb. E dam ban m ba nou yon zen. Hehey, m poko janm sezi konsa. Avan yè pandan m ap mache anba a la, yon ti patnè k rele m, yon ti gason, bon ti boul. Lè m di w sa, hey, m gade m depi nan pwent cheve rive nan zòrèy pye l. M santi yon ti kout dan pou m ta pike l. An men bagay serye oh. Ey! Pa jennonm nan bouch li kap fè m fè l pase. Ah! Sa w di m la a? M pa t konnen w te nan travay non mwen menm. Ah! Gade m byen pou w wè si m bezwen travay pou ti mesye yo vide lajan sou mwen. Epi e ou k ap bay piyay, ou pa renmen pou enterè. Fò w konnen byen tou, yon vrè gason p ap janm chwazi kite yon rèn pou yon senp moun k ap pase. E m wè w kwè nan bote fizik ou tou papa. E pa bliye, bèl fòm nan p ap rete pou toutan e kò a gen pou l vyeyi. Hey! Si m te nan plas ou pitit, lajan sa w ap envesti nan platfòm sa a, m t ap envesti l nan tèt mwen pito wi. M t ap pito al nan lekòl pwofesyonèl m ogmante konesans mwen. Apre sa, lè fò la rele w, w a fè je chèch, w a di e pa vre. Tèt chaje, pitit. Sa w di m la? Kounya la, jan m wè w ap pale a la, pi wè kite ti gason sa pran tèt ou la non. Talè l pa sou lekòl ankò. Tèt chaje. Lè w ap tande la, ou te nan mwayèn 7 è, w tande ou tonbe plat nan. E pa sa, timoun. Apre sa, lè li menm manje, li pa ka manje. Li pa ka bwè. Dèyè l ap vomi. Jèn gason deyò sa yo. Sa m ap di konsa? M t ap ret konsa, m pa t ap janm pran yon moun. Ebyen, nou separe la wi madam. Lè a rive pou m antre, m pral lekòl. Pa manke kwè nan edikasyon tou, papa. Men e pa sa, pitit, ou twò prese. Bonsoir mesdames. Bonsoir. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m t ap mande nou. Ki enfòmasyon? Silvouplè, nou pa konn yon ti gason t konn vann dlo li Jude? Mwen konnen l, li toujou sal. Sa k pase yo kenbe l nan vòlò? Humm, li sal vrèman, men li pa yon vòlè non. Okontrè, li se ti neve m, e si w konn kote l rete? Oh, konsa w ap denigre pitit moun yo? Humm, sa pa fè sans ditou non pitit. M dakò avè w wi love, paske nan zye pa w ou ka wè li s on moun sal epi nan zye yon lòt li s on boul lò. Kounya poukisa tout pale anpil sa medam? Nou pa ka jis moutre l kote l rete a? Li t ap bon anpil wi medam, paske nou pa konn poukisa dam nan bezwen l. Malerezman nou pa konn kay la. Humm mèsi wi medam, byen ok. Bonswa papa. Ki mirak ou vin bonè konsa? Ou pa t al lekòl? W ap konpoze? Non, m pa konpoze non. Okontrè, yo voye m retounen pou kòb lekòl la. Voye tounen pou kòb lekòl? Wi. Tèt chaje menn. Direktè sa fòkè, li san konsyans wi menn. M fè tout efò m kapab wi. Pou ti rès kòb lekòl sa l voye w tounen. Shit menn. Direktè a san kè wi menn. M fè tout sakrifis sa menn. Shit. Pou m peye lekòl la wi. Ti kras kòb sa sèlman m manke menn. Li voye w tounen. Shit, misye san kè. Pa kòb lekòl la non ki enpòtan pou mwen frè m. M jis rive nan yon faz tèminal, m bezwen fini avèk tout bagay. Men freo, ann kite dosye lekòl la, ann pran dosye manman m nan. Paske l pa byen ditou. Jan w konnen manman m te dòmi yè swa. Konsa l fè jounen an wi. Dani, ban m di w. Poukisa w oblije ap kriye menn? Dani! Ban m di w, ban m di w, tande m, tande m, w ap tande m? W ap tande m? Èske w ap tande m? Ban m di w, anbepe non. Dosye lekòl la se mwen menm ki di m ap jere l. Fò w tande m, tande. Ban m di w, ban m di w. Dosye lekòl la se mwen menm ki di w m ap fè l. M kòmanse e se si m ap fini. Tande, manman m, nou te kòmanse avèk tretman lopital ansanm avè l. M ap trete manman m. Ou pa bezwen ap kriye. Bon, e ou k pou ede m menn. Sa w ban m la menn? Dani, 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 Dani. Si w wè mwen menm m pa abandone. W ap tande m? Si w wè mwen menm m pa abandone. Ou mèt konnen manman m ap an vi ankò. Manman, manman m ap repran. Apre, oh Dani, tande m, fò w tande m cheri. Èske w ap tande m? Manman m, manman m ap kanpe. Manman m ap retounen nan aktivite l ankò. N ap rejwenn manman n jan n te bezwen n nan. Se mwen menm ki di m ap fè yon bagay. M pa, imajine w, m pa t ap janm al vann dlo non men. M pa t ap janm al vann dlo, m pa t ap janm mete kò m nan yon sitiyasyon kritik konsa non men pou manman m. E paske m renmen l. Donk si m di w m ap fè tout bagay sa yo, e w pou ban m fòs ansanm avè l, ou se ti sè m, fò w eseye konprann. Donk si w ap pede kriye, mwen menm, kijan m pral kanpe nan lari a menm? Hein? Dani, fò w jere se ba yo. Wi. Leve non men. Ann al wè kòman sa ye men pou m kontinye fè l fè swiv trètman doktè yo men. Kòman w ye manman, ou anfòm? Jerry, pitit gason m. Ou kwè m di w m pa renmen pwomès w ap fè a. Ou s on pitit m pase anpil mizè avè w pou m fè edikasyon. Malgre sitiyasyon peyi a, djòb sa pa sanble w. Men m santi yon depresyon depi maten. Senti w ap fè w mal manman. Senti a toujou ap fè w mal tou. Wi. M pa bon menm. Ebyen manman ban m di w. W ap tande m la? Wi. E mwen konnen, mwen konnen ou fè yon pakèt efò pou nou pa t rive nan sitiyasyon ke n ye a. Ou te chwazi fè edikasyon mwen, ou fè yon pakèt sakrifis. Manman, m sonje sakrifis ou yo. Tout lè ou prale, manman, tout lè ou prale Kwabosal, manman, avèk machandiz pou ou te ka vann. M konnen ravisè yo mal fè, yo, yo, yo tire, yo, yo ba w katouch. Manman, sa se, sa se mwen menm, sa se mwen menm, sa se volonte m, si w wè m chwazi vann dlo pou ou, se volonte m, paske m renmen w manman. Mwen te kwè bagay sa pa p rete konsa. Epi, ti sè m nan cheri, fò, fò w tande m tou. Ou pa ka mete manman m, manman m pa byen, ou menm pou ki bay manman m kouraj e w ap pede kriye mwen menm, kòman m ap santi m? Kòman mwen menm m ap santi m nan lari a? Ki kouraj l ap ban mwen menm? Manman, m pral fè yon mwayen, kòm nou pa gen telefòn, m ap tcheke yon zanmi, m ap mande l yon minit pou m ka, mis ki konn, ki te swiv ou maladi a, m ap rele l pou l ka vin kontwole tansyon w, pou l wè si w nòmal. Epi, m ap, m ap fè swivi, m ap, m ap achte trètman yo. Depi nou fin achte trètman, m panse tout bagay ap oke manman. M swete, m swete m jwenn bèl manman m nan, ki te konn al lekòl ansanm avè m, se te plezi m pou m mache ansanm avè l, pou m fè videyo avè l. Manman, m renmen w anpil manman. M ap fè tout mwayen ki posib pou ou tande manman cheri. Tande Dani. Dani ou konnen m renmen w anpil babe. M renmen w, ou konnen ou se yon sè, nou pa, manman m pase mizè anpil avè nou. Donk, si manman m kounye a l pa ka reponn avèk bezwen w, mwen menm, m chwazi fè sakrifis. M panse ke nan dènye klas ou rive a, mwen menm m ap fè yon mwayen ke pou n kapab, pou n kapab fini avèk bagay dosye lekòl la. Dakò babe? E m ap, m ap antre, m pral chanje m paske m fatige anpil. Ay kòman bagay yo ye menn. Yo. Ou gen la menn. Sa k ap fèt menn? Apa nou solo. Monchè ekskize m wi menn, kòm se de jèn a jèn m panse w ap konprann sitiyasyon an. Yow se manman m ki pa twò alèz. M bezwen yon minit telefòn pou m ka rele yon mis pou l vin konsilte l, m pa konnen si sa ap deranje w. Tèt chaje bro, sa pa ka deranje m monchè. M gen manman tou. Monchè manman m pa oke non. Ey nan lavi a e nou youn sipòte lòt li ye. Ebyen DG men m ap ba w telefòn nan, degaje w fè sa rapid pou kontakte moun nan epi pou ba w pou granmoun nan jwenn yon solisyon. Monchè bagay yo anpil nan men m la men, manman m malad men. Tèt chaje bro. Kèt, kiyès moun sa ki deyò ap rele male sa la? M pa konn nimewo sa non. Petèt se yon moun ki bezwen m. A lè sa, tèt chaje. Alo? Wi, alo? Bonswa. Bonswa. Se Jerry. Ti patnè ki te mennen w konsilte manman m pou mwen. Ah, ok. Men kisa w bezwen la pou le moman? Wi. Ah, jan m wè a la manman m pa twò anfòm non. Ah, ok. Men kisa l resanti la pou le moman? Li pa pote l byen ditou non. Kijan l rele? Sabine. Ah ok, dakò e pa yon pwoblèm non. Ah ok, ban m yon ti tan pou m te ka note non an talè. Kijan w di manmi w rele ankò? Madam Sabine. Ok, madam Sabine. Ok. Ki bò l rete? Nan riyèl Ideyal, adrès la riyèl Ideyal. Ok, riyèl Ideyal. Kijan ka a ye menm? Yon kay jan l ye fò w ta vini. Oh! Fò w vini. Ok, m apèn ap sot travay la pou le moman. Ok, sa m ap fè? W ap ban m yon ti tan pou m te ka rele chofè a vin chèche m epi m ap pran moto a pou m vin jwenn ou. Lè m prèske rive, m ap fè w konnen, dakò? Ou pa di m riyèl Ideyal? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann ou. Mèsi, man. Mèsi anpil, wi. Ti jèn pa gen pwoblèm, monchè. E jèn parèy mwen, wi, men n ap priye Bondye pou granmoun nan pa genyen. Paske yon moso manman, papa, se yon bagay ki enpòtan. Ou pa pèdi sa non, frè m. Pa gen pwoblèm. Ok, Bondye beni w. Pa gen pwoblèm. Ti jèn nan vrèman gen pwoblèm, wi, men. M ap gad ti jèn nan, franchman, bagay la ap manje m nan kè m, menn. Antouka, m swete Bondye pa kite manman ti jèn nan gen yon bagay ki pi grav. Nan lavi sa, papa, yon moso manman se yon bagay ki koute chè. Ou p ap jwenn sa achte nan mache non. Antouka, se konsa lavi a ye menn. Bondye di yon mo pou li. Sa w santi la manman? Kò a pa bon menm. Kisa w santi? Ou santi sou kou w? M santi yon depresyon. O mezanmi kot dat frè w al chache yon mis mezanmi kote l ye dat sa? Men kounya manman m di l pa bon menm. Manman, ou pa santi w byen menm? Non. Jezi, kòman l fè la sa? Kote frè w dat sa mezanmi? Kot frè w? E m pou kont mwen la. M pa ka deplase kite manman m la non. Di Jerry mwen, kòb l ap peye nan depans la, kite l pou l peye inivèsite pou l avan. Wi. Bon, pou sa e pa l sa w di m. M pa bon, m pa bon. Men kòman manman m ye? Dat m ap tann ou la frè m. Bonswa. Mesye vini fò m ta rele l men. Manmi cheri, pa men ap tranble. Tèt chaje. Kòman w santi w la? Sa l resanti la pou le moman la? Li di m li santi yon depresyon. Tèt chaje, santi yon depresyon. Tout sa ladann tou. Ta mande fò m kontwole tansyon m wi. Se sa. Enpòtan wi paske m pa konprann mwen menm non. Ou te gentan benyen la? Wi, m te gentan benyen. Men an k ap tonbe a la yon gwo pwoblèm wi, paske lè w wè konsa, kontwole tansyon moun nan, men an pa sipoze ap tranble. Ton Renòl te di konsa pou m pa chofè a vini m santi. Nan men li? Non, nan ba men l. Tèt chaje. Pou m pran l chak fwa m santi. di genlè tankou tansyon l te di sa. Genlè sa menm pa konn bagay sa yo. Nen an rèd tou wi. Kòman, kòman, ki kòman sa ye la? Tansyon wo wi, tansyon vrèman wo mezanmi. Kounye a kisa n ap bezwen pou li la? Chaj. Kisa n ap bezwen pou li la, miss? Ok. Pi lojik sa pou n ta fè. Pou mwen menm jan manman nou ye, eta sante manman nou ye la, nou ta sipoze al avè l nan yon grand lopital. Ok, paske eta sante manman nou pa nòmal menm, ok. Bon, depi w wè tansyon moun nan ap monte, se fè pridan avè l, ok. E dezyèmman tou, m tande la se bon moun. Bese tèt ou manman cheri. Oh. Jan w gade la tou sanble yon moun ki anemi. Apre sa, li pa konn resanti lòt noze ankò? Èske li pa konn di nou santi tèt li ap fè l mal? Wi, dèfwa tèt li ap fè l mal. Oh, depi w wè l gen sefale. Li konn di tou li santi l fèb, men dèfwa nou konn ba l bagay pou remonte l, tou sa. Kisa nou konn ba li lè konsa? Gen bagay n ap ba li ki pa bon pou tansyon? Non, ji, ji natirèl, ji kawòt, epina, tou sa. Ok. De tout fason, mwen pa ka kouri kòmsi preskri nou medikaman pou li konsa non. Paske si l wè yon gwo doktè, l ap pi bon. L ap ankò pi mye, ok? Se sa pou nou fè. Ankò pi mye. Dakò? A vrè di, e nan lopital la pou nou al avè l la? Oh my gosh! Wi, ka vrèman depase. Antouka, sa m ap fè? M ap preskri w medikaman sa, w pral pran nan famasi pou li, men malgre sa, pa neglije al lopital avèk manman w non. Ok, paske eta sante manman w pa ok menm. Ok, sa m di w lan? Chaje. Wi. Pa gen pwoblèm non, babe, non, m ap oblije, m ap oblije al avè l kounye a, wi. Sa n ap fè? Ou pral achte medikaman an? Non, m ap tou al avè l. W ap tou al avè l nan lopital la? Al avè l. Ok, pa neglije fè sa, l ap bon wi. Pa gen pwoblèm non, e selon jan sa ye, n ap toujou rele w. Ebyen, pa gen pwoblèm non, nenpòt sa k pase, mèt ban m. Pa gen pwoblèm non. M ale wi bèl manmi. Ok bye. Man. Powèt sa genlè pa itil ou wi manman. Ban m di w babe, si tout fwa w ta wè manman m tonbe, fò w pa leve l, paske li ka bò a ka fò, epi li ka paralize. M al fè demach yo, mwen menm pou m ka al lopital avè l, dakò? Rete la ansanm avè m. Ti Jenny, kòb la prezidan te panse a kite l pou l fè inivèsite pou l avan. Bon, pou sa e pral sa w di? Pa bon, pa bon. Jerry, pitit gason m, ou kwè m di w m pa renmen pwomès w ap fè a. Ou s on pitit m pase anpil mizè avè w pou m fè edikasyon. Malgre sitiyasyon peyi a pa ofri jèn yo anyen. Kòmsi manman, mizè sa m ap pase a, mizè sa w ap kite m pase yo anven manman. Manman, retabli w non manman. Retabli w vit. Vit manman, retabli w. M pa alèz menm. Manman, retabli w vit menm. M renmen w anpil manman. Pase mizè avè m anpil. M chwazi al vann dlo pou ou. Manman malad grav. Oh my gosh. Manman, retabli w vit menm.